Jodi a m vin pale ak tout pèp ayisyen mezanmi, yon moun ki antre sou chanèl sa, abòne, pataje mezanmi. Kote nou konnen nan epòk 2004 mezanmi, kote Guy Philippe te konn fè anpil krim mezanmi, m tounen redi sa ankò sou chanèl sa mezanmi. Tann dat nou tande Guy Philippe sou rezo a, nou pa janm tande kote li rive fè prezidan, api kounya la lap vin di w tout sa l ka fè pou ayisyen yo mezanmi. Yon moun ki pati pou Guy Philippe mezanmi peyi a pap janm ka avanse kounya nou tande Guy Philippe ap di w li pral fè anpil gwo bagay pou Ayiti mezanmi nou deja konnen mezanmi Guy Philippe pap fè anyen serye peyi ap toujou pi mal ke jan nou wè li a mezanmi kote nou konnen Guy Philippe se yon ansyen bandi li ye se li menm ki te gen tout aksyon sa yo ki te konn ap fèt an Ayiti. Mezanmi konbyen moun ki konnen Guy Philippe la e yon moun kap sipotem sou chanèl sa mezanmi yon moun ki vle al sou rezo a make Guy Philippe 2004 mezanmi nap wè anpil vye bagay Guy Philippe te konn ap fè gen plizyè moun ki mandem kijan fè mal nan dosye 2004 mezanmi paske fòw swiv ansyen sa moun nan te konn ap fè se menm jan yon moun rive yon kote yo diw moun sa te konn fè anpil gwo bagay men fò moun nan baw prèv sal te konn fè a mezanmi nou deja konnen mezanmi yon moun al swiv nan 2004 lè sa nap wè sak te rele Guy Philippe la mezanmi nou deja konnen ayisyen pa janm kwè nan sa yap di yo chache ansyen videyo lontan yo lè sa nou pral wè ki aksyon Guy Philippe te konn ap fè paske m pa ta vle pou yon bagay mal rive nou kote nou pral vote Guy Philippe nan moman sa la anpi anpil aksyon pral pase an Ayiti mezanmi toujou ede m pataje sou chanèl sa lè sa nap toujou wè bèl zen kap vini e yon moun toujou abòne sou chanèl sa lè Jezi se Ayisyen ki pou Guy Philippe piga pi devan lè sa nap di e nou te konn tande fòm zen sa yo kote nou deja konnen mezanmi bagay la pral di anpil pou ayisyen yo kap viv an Ayiti a mezanmi toujou mezanmi swiv ansyen videyo yo te konn ap pale lontan lontan yo mezanmi toujou edem pataje sou chanèl sa lè sa nap toujou jwenn anpil bèl ti feyton kap vin sou chanèl sa e lè fini toujou edem pataje mezanmi tout fanatik mwen yo toujou abòne pataje videyo a mache mezanmi.